Sak pase Grenadyen m yo, jodi a nou vin ansanm avèk dènye enfòmasyon sou foutbòl. Neymar ta sanble pral retounen nan Barcelone. Prezidan PSG a pale sou fiti Mbappé. Rezilta Copa America a jodi a. Tout tèm sa yo pral trete nan videyo sa. Pa bliye abone, pataje videyo a e fè n konnen avi w nan kòmantè. Selon yon medya o Brezil, yo ta fè konprann ke negosyasyon Neymar avèk Barcelone trè avanse e ke Barcelone ta va asèpte pou l bay Umtiti, Dembélé e Rakitic plis 100 milyon ewo pou Neymar ta va retounen nan Barcelone ankò. Daprè enfòmasyon ke mwen gen, yo fè konprann ke prezidan PSG a, Al-Khelaifi, ta fè konprann ke Mbappé ap toujou rete nan PSG e li si a 200 pou 100. Jodi a nan Copa America a te gen Chili fas a Japon, kote Chili ta va kraze Japon avèk 4 gòl a 0. Nan match sa, moun ki te make gòl yo se te Pulgar, Vargas, Alexis, epi Vargas ta va make dènye gòl la. Match ki pral gen demen si Dye ve nan Copa America a se Bolivi fas a Pewou, epi nou pral gen Brezil fas a Venezuela. Men ki moun ki te kòmante nan dènye videyo a, e m ap di nou mèsi e kontinye pataje videyo a, like li epi abone a chanèl la.